Lè m di w la, m gon pakèt pwojè bro. Senpman, depi w vle, gon pakèt bagay pou fè. Ou konprann? Alò. Ah, n a gentan pale sou sa, pitit, m gon zen pou ou. Wi? Hey, pitit, m kwaze yon nèg la k tèlman ap jere m byen. Jan w tande a. Ah, m pa renmen l. M tou on mwa avè l la, li pa janm mande m anyen. Li pa janm mennen m lakay li. Mwen menm m bay. M ap fin pran ti sa m ap pran epi m lage pye m. Ah, epi m pa renmen l pou abiman l. Jan w tande a. Li met on kòl, chemiz a rè a tyap. Ah, li pa bon menm. De tanzantan, gon bagay l ap pale nan telefòn, ou pa konn kisa l ap. Li pa janm pran apèl devan m non. Kite mele m tou pitit. Ah. M ap fin defann sa m ap defann nan, m gen zen pou w, n ap fin pale. E vre? Bon m di w m p ap ba li. Sa w ap vin di m la pitit? M di w li pa mande m, mwen menm tou m p ap ba li. M di w mesye a vin sòti avè m, de tanzantan l ap jere m. Menm yon ti bo l pa janm ban m, m pa bezwen di w. Ah! Pitit, men l ap vini, men l ap vini, n ap gentan fin pale. Ok. Eskize m pran plis tan. Dakò. Pa fòt mwen, konnen m te. M wè chak, kòman, chak fwa telefòn ou sone, m wè w toujou leve w al pale. Ou ka pale la, ou ka alèz. Se afè biznis m ka poze w kesyon. Ok. Ou ka pale la, ou pa bezwen leve. Ou di pa gen pwoblèm, m ka pale? Sa va, ou ka pale. Ok. Wi. M konnen m di w depi w al nan kannari a, annik pran kòb la. E pa yon moto w di w pèdi? Pran kòb moto a. Boure, ou te mèt wè fòs kòb ou ye nan kannari a, pran kòb moto a won. Pran kòb la, sa m pa bezwen la monchè. Depi w annik parèt, pòt yo tou ouvri, annik antre anndan, boure moun nan kannari a, pran fòs kòb ou te depanse lè w ap achte moto a. Wi. M pa ka pè monchè, ou konnen nou menm moun pa ka manje lajan nou enfo. Monchè, kèlkeswa moun nan, wè si ou pèdi 30, ou pran 40, w ap pase. Nou menm moun pa manje lajan nou pou granmesi. Wi, pa gen pwoblèm. Jere tèt ou, jere tèt ou. Si w pase gason, m pa responsab. Se regleman sa papa nou mouri kite pou nou an vre, li rèd anpil. Ebyen ok. Wi cheri, kote n te ye? Jan m di w la, m gen yon pakèt pwojè pou ou. Ou tande? Sa vle di nan zafè biznis mwen, toujou, ou konprann sa m ap di w yo wi. Yeah. Ok. E. Sa se yon bagay ou ka di m? Wi, sa w panse? Lè nou sot la, n al. W al fè rezèvasyon yon chanm. Yon chanm tankou? Pou nou rilaks nou, pou nou pase yon bon ti moman.